Jodi a, m te gen pou m vin pale konsènan vwal. Today I Sa wanted se to pou li speak plis of pou head medam yo. covering, mainly for the women. E gen kèk byenneme ki pa la, fòk yo tande mesaj la. There's some people who aren't here who have Epi to hear answit, the li gentan message. 1 è 56, yon ti moman 3 è, m p ap gentan di anyen prèske. Bon, antouka, ann kite l pou yon lòt saba. Menm si se pa saba pwochen, yon lòt saba. Ok. Sa k fè w wè m dwe pale sou vwal la, se paske I wanted to speak gen of anpil the pami head nou covering because there's many amongst ki us aksepte sa kòmsi se yon jwèt. who see it as a joke. Wè, se yon jwèt li ye. Se yon jwèt. They see it as a joke. Nou dwe preche sa. And we Paske must se yon speak on this responsabilite. because it's Nous a avons ici, responsibility. Nous devrions avoir ici, We have a nous responsibility here. devrions avoir ici We have a responsibility. une église sanctifiée. Nou And we must have a sanctified nou dwe church genyen, nou here. ta dwe genyen isit lan, We nou ta must dwe genyen isit lan yon legliz sanktifye. We must have Tout moun a di sanctified legliz church. sanktifye. Everyone say sanctified church. Tout moun di legliz sanktifye. Everyone say S'il vous sanctified plaît, church. se pa ti vwal la l pa met nan tèt nou ki fè l pa sanktifye. It's not the head Men sa, covering that li doesn't make us kontribye a notre sanctified, but this sanctification. contributes to Se pa sa? sanctification. Yes, se yon konpòtman ke nou dwe kenbe It's a comportment lòske we nou vin must nan tanp hold lan. when we're in the temple, Nou vin priye Dye. when we come to pray. Tout priyè Jezi Kris te fè, Every prayer li te Christ adrese au made, grand Dieu Jéhovah, he addressed Dieu tout-puissant, Père God. éternel la. Se a li priyè la te And that was adrese. who the prayer was addressed to. Epi pou disip yo, sa t ap fèt And o non for the de disciples, Jésus. this was going to be done in Jesus' name. Sa vle di ke lè w reyini nan yon mezon de priyè, When we unite in a house of prayer, ou an prezans we are in the presence du Dieu tout-puissant d'abord, en tout premier lieu. of an all-powerful Car il est le God, chef de Christ. for he is the head of Christ. Pou Kris, sa fèt o non de Jésus. And for Christ, it will be done in Jesus' name. Voilà le principe dualiste que nous devons respecter. This is the Priye principle we Jésus, must priye Dieu le respect. Père au nom de Jésus. We pray to the Father Gen and the priyè Son in spontane Jesus' ki name. adrese dirèkteman a Jésus. There are some prayers who are addressed directly to Christ. Ou pa wè Jésus lòske li te sou latè, li When te nan Jesus kò was on fizik, earth, he was in a physical li pa t body. nan kò selès. He was in a celestial body. Anpil moun gen pwoblèm, yo di, Jésus geri m, And sa many ye. people had a problem Sa and c'est they une said, prière, Jesus, une heal me. courte prière. It's a type of prayer. Jésus geri m, èske l pa He geri yo said, vre? Jesus, heal me, and he did. Jésus, pitit David la, gen He pitye said, pou mwen, Jesus, misye wè. son of David, have mercy on me. Bartimée wè. Bartimaeus, Sa vle he di was ke w ka able to priye see. Jésus osi. Men You can le pray to principe de la Christ, prière, but the principle of prayer c'est que li dwe fèt, is it li dwe adrese a Dieu le Père it must be addressed to God the Father nan non Jésus-Christ. in Jesus' name. Ok. Sa vle di ke lè w reyini nan tanp, When we unite in the temple, ou nan yon mezon de we are priyè. in a house of prayer Kote priyè dwe adrese where o gran Dye prayer must be Jewova. addressed to La God. Bib mande pou tout fanm The yo Bible asks vwale. for all the women to cover their heads. Malerezman, mo vwal mal anplwaye. Unfortunately, the word Mo veil, vwal la, alò, e pa mal anplwaye, non. C'est un mot mal compris, mal saisi, it's misunderstood. Ke yo pa byen penetre. It's not. Oh, yo di wi, yo di fanm. Sa vle di, depi yo di fanm, tout moun sa yo marye, gen mari, se mantò. And some people believe when it says the word women, they're referring to those Lòske yo who te are rele married. Adan fanm, se kote Bondye kreye l la, wi. When Eve was named di yo va rele l female, fanm. it's when God created her. Ah, ki fè la? Depi moun pa marye, l pa fanm. Meaning some people Ann ale, think if sa nou a di? woman isn't married, Èske then depi she's moun pa not marye, l pa fanm? considered Ann a ale. woman. Pou anpil moun, yo konprann, lè yo di fanm, Some people believe when they say se woman, se yon epouz li ye d'un homme. They think it's a bride or a number. Selibatè pa ladan. Non, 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 Meaning non. the celibates aren't included. Antouka, etid la, m ap amòse l kanmenm, piske l toujou pèsiste nan lespri m. I will continue with this subject because it's persistent in my spirit. Tande, silvouplè. Nou pral pale konsènan le port du voile. We will speak about wearing a head covering. Tankou sa, se yon vwal. For example, this curtain behind me can be considered a veil. Ebyen, se konsa tou, yon tisi ki kouvri tèt ou ak tout cheve w, Meaning a tissue or cloth that covers your head, yo rele l tou including vwal. all your hair, it's considered a Paske l gon veil. misyon. Li gon misyon. It has a mission. Gen moun ki mete l pou labote, pou s'embellir. There are some people who put it Men for legliz, se pa beauty, konsa yo konsevwa l. but this is not how the church believes it to be. M te di w nou pa pran anpil tan, paske lè a fin epuize. Premye tèks de la Bib ki montre ke le port du voile li te obligatwa sou la première alliance, se Jenèz 24. Ann al ladan l, ann fè vit, silvouplè. Genesis 24. Depi, pa egzanp, yon minis fin preche la parole de Dieu, sitou minis responsab ou. It's the minister that's responsible for you. Li fin preche yon bagay ou pa konprann, ou gen dwa pou poze kesyon. Paske gon bagay ki pa klè. Ou bezwen limyè, se pa sa? Ann ale nan Jenèz 24. Let's go to Genesis 24. M pral montre w ke depi dan Lansyen Testaman, le port du voile, In the Old Testament, the wearing of head covering, li te obligatwa. It was an obligation. N al nan Jenèz 24. In Genesis 24. Ebyen, se yon jèn fi ki te rele Rebeka, se sa? There was a young woman named Rebecca. Ki t ap viv nan kontre kote l ye. Who was living in her land, and Abraham Abraham te voye Eliezer al chèche yon fanm pou pitit li a, sent his servant to find a woman for his son Li di, piga w pran l nenpòt kote, non. And he said, "Don't take her just anywhere, but take her from my country." Wè, lè w li Jenèz 24 la. When you read Genesis 24, Abraham pral di Eliezer, Abraham told his ki se yon entandan tout byen ke Abraham genyen, li di, ou pral pran peyi, nan peyi, nan patri m, nan peyi m. He said, "Go to my country." Se la ou pral pran yon To find a wife for my son. Yon fi pou pitit mwen. Mwen pa pran nan kote m ap viv, kontre m ap viv la la. But don't take it in the country that I'm living in. Abraham te chanje milye. Bon, kounye a nan Jenèz 24, li menm, Abraham te pase yon seri de konsiy a Eliezer, ki fason pou l chwazi fi a. Gave Sa yo prèske pa enterese n pou le moman. Orders as to how to find Antouka, lè l rive, li jwenn fi a. And long story short, when the servant arrived to the country, he found Rebecca Kounye a, nan Jenèz 24, In Genesis 24, m va pran nan vèsè 64, pa egzanp, mèsi. M ta pran nan vèsè 64. Genesis 24, verse 64. Ok. Ann nou pran vèsè 60 lan, Labib di, paran Rebeka yo te beni Rebeka, In verse 60, paske Eliezer te jwenn nan li yon fanm ki prale pou l devni épouse de Isaac. Found a woman for Isaac. Ebyen, yo te beni Rebeka. They blessed Rebecca. Alò, an fransè a di Rebeka. Li di yo te beni Rebeka, mezanmi. Poukisa l pa ka Rebeka? Ok. Li te beni, monchè Rebeka. Li di, sè nou an. And he said, "Our sister." Pral devni des milliers de myriades, anpil pitit, anpil fanmi. May you increase to thousands upon thousands. Li di, li pral devni des milliers de myriades, sètadi posterite a pral anpil. May your Sa pral touche legliz. Possess the cities of their enemies. E nou pa etone ke des milliers de myriades sa ke Rebecca ta pral devni par le truchement de Isaac, nou fè pati de li jodi a. Èske nou la avèk mwen? Nous sommes sous la grâce, nous en faisons partie. Sa m ap di konsa, nous en faisons partie. Nou fè pati de fanmi sa. Now we are a part of this family. Jenèz 3, vèsè 3, swa 29, yon bagay konsa. Genesis 3, verse Li di tout sa yo ki kwè, tous ceux qui sont la postérité, li di, tous ceux qui sont à Christ sont la postérité d'Abraham selon la promesse. Sa vle di ke il suffit ke w aksepte Jezi pou vin fè pati de Abraham nan. Plizyè miryad sa a, se moun ki ta pral pran pa nan non sèlman l'épouse de Christ, men osi nouvèl tè. Mentnan, si w vle asimile, li byen di, des myriades. Èske w konnen l'épouse de Jésus-Christ gen 14,4 fwa miryad, wi? Sa vle di ke li fè pati de gwoup moun sa yo. Ke w jwif, ke w janti. Whether Jews or Gentiles. Epi nan vèsè 62, Labib di, Izarak te fèk soti nan yon zòn yo rele Lakay Wa. M pa konnen si Lakay Royi. Li te abite nan peyi Midi. Li di, yon swa, Izarak li menm te soti, li t ap medite dans les champs, vèsè 63. Li te leve zye l, li te regade, e l te wè de chamo ki t ap rive. Kounye a, sa se Elyezè ki fin pran fi a lakay paran l, ki dispoze pou l vini lakay Izarak. Vèsè 64. Rebeka te leve zye l, li te wè Izarak. Li desann chamo l. Vèsè 65. Li te di a sèvitè a, sètadi a Elyezè, Kiyès nonm sa a ki ap vini dans les champs rankontre nou? E sèvitè a, ki se Elyezè, reponn, li di, C'est mon Seigneur. He replied, he said, He is my master. Epi Labib di, en ce temps-là, The Bible said, dam nan pran vwal li, li kouvri tèt li. And covered herself. Pandan l wè aksyon sa, When he seen this act, Rebecca prit son voile et se couvrit. And Rebecca, she took her veil and covered herself. Se pa kouvri kò li, non. Kouvri tèt li. Not her body, but her head. Tande byen, ki sans sa genyen pou yon moun ki pral fiyanse avèk yon moun, epi kounye a, lè w rive nan lakou moun nan, ou wè moun nan pral parèt, ou te tèt ni, epi kounye a, ou pran vwal ou, rale l, se paske vwal la, li te nan yon bous an kèlke pa. Li te gen yon kote li te konsève l. Pou yon kesyon ditilite. Sur le plan religieux, en Israël, tout fanm relijyez, m pa di kretyèn, paske Jezi Kris potko vini, potko gen mouvman le krisyanis. Tout moun, antanke fanm relijyez, te toujou gen yon kouvèti sou tèt yo, sitou lòske yo an asanble, lòske gen reyinyon jwif k ap fèt. Se kòmsi m ta di w, yo te gen yon respè pou Bondye ki envizib la. Men, yo te manifeste l anvè dignitè yo. Tankou se parèt Moyiz pral parèt, y ap gentan kouvri tèt yo. Si se Arawon, y ap kouvri tèt yo. Se menm jan tou, se te Izarak. Dam nan kouvri tèt li. Sa se te yon mak de respè pou ce Seigneur-là, cet homme. Menm jan te gen dwa pou yon souvren sakrifikatè, te gen dwa pou yon sakrifikatè kèlkonk ki pral ofri yon bagay pou ou, fanm nan ap konnen pou l kouvri tèt li. Ebyen, sa se te depi dan Lansyen Testaman. Ekoute, silvouplè. M absteni m kounye a pou m al touche yon bann lòt tèks kote se gen vwal ki aji pou m ta ba w eksplikasyon, men m sèlman pran yon egzanp pami dè egzanp ki genyen. Egzanp sa a pwouve ke le port du voile chez les Juifs, chez les Hébraïques, Amongst the Jews, chez les Juifs était Hebrews, obligatoire. It was an obligation. Se fanmi Abraham yo ye. They're the family of Abraham. Yo desann, nèspa, de Héber, Then they came from ki bò Ebre, their country by kote Hebrew, ras pèp Izrayèl soti. Where the people of Israel came from. Ok, tande byen, ki kote vwal la te ye, li te kache an kèlke Where pa. was the veil? D'une manière très précieuse, She had it somewhere. Menm jan avèk Or lajan nan yon something bous. precious, like Depi money w wè in yon a fanm purse. gen bous li, ou wè l pa When you vle see kite a l woman lwen. has her Ou wè, purse se and nan she pòch doesn't want li, to keep chak it kote l pase, se far la from l ye. her. Li pa janm bliye Everywhere l she konnen, is, it's with her. Menm si li pa gon mago, li gen lababa ladan. Se pa sa, medam? Kounye a, medam yo pral di, pa yo menm sèlman, gason pi rèd. Ok, medam. Ebyen, nou wè ke li te obligatwa pou fanm pote We see that it was vwal. an obligation for Èske women to jiska cover their prezan, lè nou wè head? jwif, fanm yo, yo pa vrèman kouvri? To Tande this byen, day, se pa sèlman we don't nan tanp yo fè l, yo menm fè l To this day, we atravè still lè see ri. some Jews who cover their heads. Lè w fè l atravè lè ri, se pou And they do it respè all the time for ke w respect, genyen pou dignitè yo. For Men lè w fè l nan tanp, guide. ou konnen w fè sa pou But when you Bondye. do it in the temple, you're doing, Kounye a you're doing it kesyon for pral God. poze, m ap pran etid la kout. Èske nou menm nan Nouvo Testaman, antanke fanm, nou dwe Us vwale in the lòske New n ap adore Testament, should Bondye? we still Sètadi, lòske n wear ap a priye, veil when we're in the house of ou prayer dimwens lòske nou ap pwofetize? or when we're prophesying? Wi, medam yo konn pwofetize nan Labib. Women prophesy Ou sèlman pa according gen to the don de Bible. pwofèt pou You just don't have the jwe gift of a wòl prophet du ministère to général, pou play fè pati the du role, ministère a part général, of men kanmenm, the ou general ka gen don ministry. sa But you pou can have this pwofetize. gift to Mentnan, prophesy. kounye a, ki jan ou pral pwofetize a? How will you prophesy? Labib se yon mistè li ye. The Bible's a mystery. Se dèzòm ki gen espri pwofetik ki kapab entèprete Labib. It is those who have Menm a kan ou te prophetic etidye spirit that can èmenetik ki interpret ka it. ede w. Se trè enpòtan, silvouplè. Ebyen, medam yo konn pwofetize, wi. Les filles de Séva te pwofetize. The Yo te di women Pòl, de twa jou, yo pral prophesied. mare w. Sa te fèt vre. And they said, Paul, in 2 to 3 days they will tie you. Jodi a, gon parès nan legliz, And kote today don there's Bondye a pa manifeste. laziness in the church where the gifts of God is not manifested. Dwe gen don. There must be Ou konn sa k fè gifts. sa, se paske nou pa twò à l'œuvre. This is because we're not too elevated. Prèske tout sèvis nou fèt online. Most every service is online, Sa se pwoblèm yo ye. and this is a problem. Ebyen, mezanmi, nou prale nan Nouvo Testaman pou nou montre w We're ke going to the New le Testament port to du show voile that a été the head covering toujours obligatoire is still an obligation pour les femmes. for women. Tande byen, silvouplè. Si ou menm konsepsyon lè yo di fanm se moun ki marye, ki If gen you have mari, the conception ou menm se that selibatè ou pa ladan, zafè w. only married women Ou retire should tèt ou nan cover lwa their Bondye. heads, then that's on you. Èske nou la? Paske ou pa ka di m konsa si y ap konte fanm, You yo pa can't konte tell w. me that if they're counting women, you're not included if you're unmarried. Mwen menm, m toujou di, gen tan de I fanm. always say there's San konte lèzanfan. many women, excluding their Alò, tout children. fanm sa yo, tout te marye. Gen anpil ladan yo ki Not se all these women selibatè. were married. Some of them were Mwen, m celibate. konnen depi yon moun, li gen tete sa yo la, ki kanpe konsa, I know that if someone epi has answit, women ki pa features ka on met their pantalon body, menm jan avèk mwen. Ou konprann? Se pral pipi l mele. Bon, se fanm ou ye. Then you're a woman. Si se èt sa ke w ye, ou aple If you are this, a vwale w jan Bondye mande. If you are a woman, you must Gen moun ki cover pran l your pou head jwèt, as God silvouplè. asks you. And some people take this E as se a depi joke. kounye a fò m preche li byen, wi. And I must Paske gen continue to defwa, preach on m gen dwa this rankontre avèk lòt kò a, yo pa pote because vwal. sometimes Ou pa I fè can jalouzi, encounter epi pou other al pran body vye of bagay met Christ sou who tèt ou. don't believe it. Toutalè, m te di, nous devrions être une assemblée sanctifiée. We must be a sanctified church. Konbyen moun ki ta renmen pozisyon sa? How many of you would love this position? Men se la parole de Dieu ki pou fè w, It's ki the pou word ba of w God ki jan pou fè les choses. that you need Ann ale, silvouplè, so you know how to be fè yon sanctified. Se pa nan 1 Korentyen 15 pou m te vini, non, bann lòt chemen pou m ta pase, m pran l pou pi kout. Paske etid sa, gen anpil byenneme ki dwe tande l chita la pou yo tande l. Paske yo pran l an griyen dan. There's a lot of people who take this message as a joke. Oh, pas, pas, ou pa wè m gen vwal. Oh, oh. Sa e jwèt sa. Lè moun nan di, m pa pral pran min, m fache, non, men lè m vin sou chè, m ap fache. Se pa sa? On bagay serye konsa, pa gen jwèt ladan l. There's no joke in Men si w jwenn 10 000 asanble ki pa genyen, If se sèl grenn mwen menm, you find 10,000 assemblies who don't, and it's just me. Sa w panse? Ou di w pa fè bagay konsa? E pitit manman w ye. Ok, ann ale. Nou prale nan 1 Korentyen 11. 1 Corinthians 11. 1 Korentyen 11. 1 Corinthians 11. Silvouplè, 1 Korentyen 11. 1 Corinthians 11. Avan m kòmanse, m pral pale de de vèsè. I'm going to speak of two verses. Vèsè premye e vèsè 2. The first verse and the second verse. Pòl k ap pale, li di, nou tout, nou dwe imite m. He says, "Imitate me Menm jan ke li menm l ap imite as I Kris. imitate Christ." Si yon pastè pa respekte tèt li, If a pastor doesn't respect li rantre nan tout bagay, kèlkeswa pozisyon nou te ba li nan asanble a, all types of situations, ebyen, si se konsa l ap viv, if that's how he's living, bon, li pa kapab modèl pou nou. Then he can't be a model for us. Fòk moun nan dwe genyen Jezi Kris kòm modèl. The person must have Christ as their model. Pou ou menm, pou ou imite l. So you can imitate him. Pou modele lavi w sou li menm. So you can compare your life to his. Vèsè premye, vèsè premye a ki di, Soyez mes imitateurs comme moi je le suis moi-même de Christ. Sa se yon eleman de l'ordre divin kanmenm. This is an element of divine order. Paske se lòd Bondye. Because it's the order of God. Pou nou imite ministè Bondye, the ministry, menm jan ke ministè ap imite Kris. As they're Sa vle di ke si pa gen imitasyon Kris, si se yon moun k ap vin gaye, I didn't have the imitation of Christ. Pa gen jwèt nan sa. Yon moun k ap fè vye komès, vye trik. Someone doing tricks. Bon, nou pa ka pran l kòm modèl. We can't take them as a model. Vèsè 2. Verse 2. Mwen louwe nou de ce que ou dwe sonje. I praise you for remembering me. De mwen menm à tous égards, In everything, et de ce que nou retni enstriksyon nou menm jan ke m te ba nou yo. Just as I passed them on to you. Ok. Kounye a la, vèsè 3. Verse 3. Lapot Pòl, sepandan, nou dwe konnen ke Kris se chèf tout òm. Lòm, li se chèf lafanm. Dye, li se chèf Kris. And the head of Christ is God. Tande byen. Nan nenpòt kontèks ou wè y ap pale de chèf, respè ke nou dwe genyen pou otorite sa yo, etsetera, sa se yon òd li ye, yo rele sa òd yerachik. And they call it hierarchy, order. Sa vle di ke gen chèf e chèf, jiskaske w rive kote pèp la. And the head of the head. Ebyen, nan òd yerachik sa, se premye pèsonaj la, se kiyès? Se Dye. The first is Dezyèmman, se Jezi. Secondly is Christ. Twazyèmman, se le And thirdly is the ministry. Kounye a, lè m di ministè la, li ranplase lòm nan ke w wè lòt The ministry, it replaces man that you see in the text. Tèks la pa repete ministè, li di lòm. Tande byen. Mo òm nan Labib, The word man in the li gen dwa anplwaye d'une manière symbolique pou l vle di des envoyés de Dieu. Can be implied symbolically, Men l anplwaye tou pou anplwaye des hommes naturels. For God or Ebyen, natirèlman, naturally speaking, tout òm ki responsab yon fwaye, every man that ki gen pitit ladan l, pitit pitit ladan l, children's children, premye òm sa, the first li konsidere kòm yon chèf he is considered the head fwaye a. of the faith. Epi kounye a, Of the family. Grann nan, li reprezante manman. And the great great Ebyen, daprè tèks la, konbyen chèf ou wè la? So ou wè genyen Dye, we see God, genyen Kris, epi genyen lòm. Se twa chèf ou gen la. These are three heads that we Men nan twa chèf sa yo, gen youn ki depase tout. Oh, but there's one that surpasses all. Di nan twa chèf sa yo, gen youn ki depase tout. And these three heads, there's one that surpasses all, which is God. Si yo rele Jezikri chèf, If they call yo rele lòm chèf, Jesus the e ke head, Jezi se chèf, and man the head pa as lefèt well, ke Jezi gen yon otorite ki depase Jesus has an e authority Jezi that, e lòm, I mean, there's an authority that ebyen, chèf surpasses prensipal la, Christ se and man, Jewova, and that would oubyen be God. Dye Toupwisan, oubyen Letènèl. Piga w pran mo Jewova kòmsi se yon gwo mo etranje. Don't take the word Si m pa di l, Jehovah m pa as nan a Bondye, e pa foreign vre. word, and Jewova don't vle di think that Letènèl, if you Dye, don't that's say it, it. you're not of God. It still represents Sa vle God. di ke nenpòt moun ki pa konn pale Meaning, lang arameyèn pou ta di anyone who Jewova, doesn't speak, oubyen lang Arabic ebrayik, or the si di Hebrew Dye language, Toupwisan, Jewova konnen se li menm. Se pa sa? Yes. If they say Pou pa gen dout, God pou al Almighty, kouri dèyè God is still temwen being Jewova, addressed. paske li rele Dye Toupwisan Jewova. Don't listen to the Oh, other e pa mwen rele religions Jewova, who tout sa say gen. that you're not speaking to God Men se if you konsa don't yo te say it konnen in l vre the dans le Hebrew passé. language. Yo te rele l tou Elohim. They called him E lè yo te Elohim. rele Elohim nan, se pa t yon sèl Dye, And non. when it Se was de de yo Elohim, t ap pale. it was Gen speaking relijyon of di se two twa. gods. And there's some Men religions that nous say it's avons la three. Bible, n'est-ce pas, qui nous But donne according à to the croire Bible, que Elohim nan, se de pèsonaj ki se we know that Dye Elohim is e two people, Jésus-Christ, which is d'après la God Bible. and Jesus Christ. Tande byen, legliz. Listen well, church. Vèsè 3, li retrase sa yon lòd diven. Verse 3 shows a divine order. Dye, God, Jezi Jesus, e lòm and ki se man, twa chèf. which is three heads. Mais au niveau de ces chefs, il y a un supérieur. Concerning their level, there's Lequel? one that's superior Dieu. Above all, which is God. Pourquoi? Parce qu'il est le Père de tous. Because he is the Father of all. Jezi rele Dye Jesus Papa. Jesus calls Menm jan God tou nou his menm, nou dwe Father. rele l Papa tou. The same way we should Se pa sa, also call legliz? him Father. Nan kontèks de priyè, le premier In the context personnage of qui est prayer, concerné, the first person c'est being Dieu, approached is God, Jéhovah, le Père de notre Jehovah, Seigneur Jésus-Christ, the Father of qui est un Jesus seul Christ. Dieu. Sa trè enpòtan, e pa mwen. This is very important. Egzanp la, se ke Jezi, depi l ap priye, The example premye is that èt when li mete Jesus devan, se prays, Jéhovah. He's the Ebyen, first sa se yon lòd being, diven the ki la. first person that he addresses is God. Se sa k fè pi ba, ou pral pale de la prière. Which is why later Au they're gonna niveau de speak of cette prayer. prière, ou pral di, men kiyès ki Dye a an prensip? In prayer, you're going to say, who Èske is se Jéhovah? God in principle? Èske se Jésus? Is it Jehovah? Èske se Is it l'homme? Jesus? Or is it Oui, man? nous savons que Jésus est Dieu, mais Yes, pas we à know l'instar that du Jesus Père, is God, car Jésus but eut à not in dire, the status le of Père est plus Father. grand que moi. Because Jesus says the Father is greater than I. Le Père est plus grand que Christ. Et de The Father plus, is greater than Christ. Paul gen posibilite pou l di, There's a possibility Dieu se chèf, Christ. for to say Jesus is Christ the head se of chèf, Christ, l'homme. and Christ is the head of man. Tande byen, toujou mete Jéhovah an premye. Always put God first. An segon lye, Jésus-Christ. And secondly, Jesus Apre Christ. sa, pa gen ankò. After Que votre that, there's cœur no ne se more. trouble point. Croyez en Dieu et croyez en Jésus-Christ. Don't let your heart be troubled. Believe in God and Ebyen, believe silvouplè, also in ann me. nou pran vèsè 3. Let's go to verse M te pran 3. deja. Yo di, m vle sepandan ke nou konnen ke Kris se chèf tout òm, Because I want you to realize that lòm se chèf the head of lafanm, every man is Christ, e the ke head of Dye li menm, woman li se is chèf man, Kris. and the head of Christ is God. Ok. Sa se yon òd diven. This is Yon divine òd order. yerachik diven. Yon A òd divine yerachik, hierarchy. sa vle di ke gen premye, gen dezyèm, Meaning se yon there's echèl w ap monte. one, two, and three. It's like a ladder. Nou byen kontan, li pa plis ke kat. And we're grateful it's not more than four. Ok. Kounye a, nou nan vèsè 4. Labib di, tout òm k ap priye oubyen ki ap pwofetize avèk tèt li kouvri, nonm sa a dezonore chèf li. Ann rete la, nou nan vèsè 4. Tout òm k ap priye oubyen k ap pwofetize ak tèt li kouvri tankou fanm, like a woman, misye dezonore chèf li. He dishonors his head. Écoutez, s'il vous plaît. Nous sommes au premier siècle. We are in the first century. Nou genyen Paul, n'est-ce pas, ki te ale a Korent. who went to Corinth. Lè l rive a Korent, li When he jwenn arrived to Corinth, nan yon asanble relijyez, he seen a religious c'était people les hommes qui étaient munis who de were leur voile. Men who believed in Se the head gason yo covering. ki te gen vwal nan tèt It yo. was the men who had a head covering. Sa etone Pòl. And Gen lè Paul, si sitiyasyon pa t konsa, m pa kwè Pòl t ap janm kite yon ti And if leson if the ki gen situation rapò wasn't like avèk le this, I port don't du think voile. Paul would have Petèt pa addressed ignorans, the tout head fidèl t ap covering. rete nan legliz avèk tèt li, Perhaps by avèk bèl ignorance, cheve l, tou senpleman, a lot of alò ke women se pa yon bagay were ke Bondye renmen without a konsa. head covering, and it's not M pa ka something mande that Bondye God poukisa. found Ah, pleasing. m konn poukisa. Toutalè m a di w. Manke di m pa t konnen. M konn sa. Tande, silvouplè. Li di, tout òm k ap priye It says, all men who oubyen pray k ap pwofetize. or prophesies. Laissez-moi vous dire que le mot prophétiser, li pa sèlman vle di pote pwofesi, sa pral rive. Depi w wè mo pwofetize, li gen When rapò you see avèk the tout word ce qui est prophesy, spirituel en Dieu, it has to do with concernant la everything parole. spiritual and with the Lord, including the word. I mean, concerning the word. Se sa k fè ministè jeneral la ki gen apot, pwofèt, We need the doktè, general pastè, ministry evanjelis. who has apostles, Ou konn ki non l, prophets, yo rele l and ministè jeneral. doctors. They're called general Apre sa, yo ministry. rele l ministè And then pwofetik. after, they're Parce called que c'est un prophetic ministère de la ministry parole. because it's a ministry Se of the dèzòm k ap word. sèvi avèk lapawòl pou It ede is legliz men who are avanse. using Yo the rele l word ministè to edify the pwofetik. church. It's called prophetic E ministry. pawòl yo gen pou yo bay, li And dwe the konsène word tout kò a e non asanble they lokal. give, it's concerning the whole body of Christ. E menm don minè yo ke Bondye And bay, even the minor gifts that God se yon ministè gives, jeneral. it's Men the se general dèzòm ke yo ministry. nome kòm dyak, But it's kòm those ansyen, named deacons, elders, kòm delege, delegates, kòm dyakonès, deaconess. Piske se nome, le ministè nome yo, yo menm yo fè pati di Since the ministè ministry, lokal. Ok. Te m kontinye. gives them this position, they're Nan vèsè considered the 4 local la. ministry. In verse Li 4, di, tout òm ki priye it says, oubyen "Every pwofetize man who prays avèk or tèt li prophesies kouvri, with his head li covered, dezonore he chèf li. dishonors his head." En tout premier lieu, pèsonaj sa, Primarily, li dezonore Dieu le this Père. person is dishonoring God, the Lòske Father. nou nan asanble de priyè, When we're in a house of prayer, sila devan li menm nou mete ajenou an, the se Dieu le Père, et cela one au nom de Jésus. bows on their knees to pray, they're Li di addressing ke tout God jenou in mete Jesus. atè, It says, "Every knee that bows et cetera, au nom de Jésus. in Sa vle Jesus' di ke, name." wè, se pa, jenou an pa presizeman mete devan Jezi. Meaning, Li when mete you devan bow sila ki down, pi wo a, ki it's pi not gran. necessarily to Christ, Men but l it's fèt o non to de the one Jezi. that's higher, Paske which se is pa God, Jezi but ki it will be anseye nou done koze in sa, li pa t ap Jesus' konnen pou nou name. fè l la. Because if it wasn't Jesus that Amen. taught us this, we wouldn't know to Sa do it. trè enpòtan, This is silvouplè. very important. Se poutèt sa, kounye a, Which is si why lòm nan ki pa dwe vwale, l the vwale, man who li komèt, li covers his head, transgrese yon prensip he ki ta di ke transgresses a ta, se principle, fanm ki pote vwal, li di depi l which is pote l, women should li cover their dezonore head. chèf li. They say if a man covers his head, he dishonors his head. Pa di m presizeman Kris. Si w di m Kris, Don't m gen say dwa di wi, precisely wi, it's Christ. paske If you say Christ, nenpòt moun ki I will dezonore le agree, Père, li because dezonore anyone le who Fils. dishonors the Daprè Father, Jan he 5. dishonors the Son. Ke nenpòt moun, According to n'est-ce John pas, 5. ki onore le Père, yo dwe Whoever onore le Père, honors menm the jan yo Father onore le, must le honor Fils. the Son. Èske w konprann? Trè enpòtan. This is Men very le premye important. pèsonaj konsène devan The lekel first ou person dwe being genyen concerned vwal la sou tèt ou, se Dye. Kounye a, is poukisa? God. Ekoute, silvouplè. Nou pa genyen la yon asanble. We don't have an assembly. Lè gon sèl sèks, ki jan yo di? Unisex? When there's sa? one sex, Pa sonje, non? Ok. Nous n'avons pas une assemblée unisexe homosexuelle. E sa w te vle di? Wi, wi, kòmsi gen gason sèlman. Wi, yo konn di sa. Se pa gason sèlman. Men se yon asanble miks ki gen ladan l. Tande byen jan m pral di l. It's a Minis, mixed assembly fidèl, which has hommes et ministers, femmes. the Asanble y believers, ap pale la, men li and miks. women. Se pa yon asanble, It's a mixed assembly. Se pa yon asanble prive. Ebyen, tande sa l di. Tout fanm, okontrè, ki priye ou ki pwofetize, tèt li pa vwale, li dezonore chèf li a. Se kòmsi tèt li te raze. Men dènye etap la, depi tèt yon fanm raze, li outside de Bondye. It's as if her head is shaved. Nan Ansyen Testaman, se konsa sa te ye. Gen kèk zak ke medam yo konn fè, ki pa bon, yo raze tèt yo. Sa vle di ke yo separe de Dye. For punishment, they will shave her head. Moun sa kapab menm brile menm. As a form of separation from God. Si mizèrikòd Bondye pa manifeste ditou. Or she could even go as far as to be burned. Mwen te di, asanble sa a kote moun yo reyini, genyen ki dwe vwale. Nou di li pa yon asanble ki where there should be those that cover their head. It is not an assembly dòm sèlman. that is only made up of men. Se yon asanble ki miks. But it is a mixed Li konpoze dòm e de fanm. Composed of both men and women. Gen minis responsab, genyen ki pa responsab, antanke òm, etsetera. Ebyen, nou di li miks, se paske yo pral pale de fanm yo tou. This assembly is Li pral di tout fanm, okontrè, ki priye oubyen ki pwofetize san tèt li pa vwale, yo dezonore chèf pa yo. Kiyès yo dezonore la? Tout moun ap gen pou l di Dye. Pou ki rezon? Paske Dieu est le chef de tout ce qui existe. God, because God is the head of all that exists. Menm Jezi Kris, li se chèf li. And even the Sa pa minimize Jezi, paske Jezi, dans sa fonction à lui, in his function, est détenteur de tout pouvoir. Christ has Se li menm ki te di, moi, car tout pouvoir m'a été donné dans les cieux et sur la terre. All power have been given to me on earth. Sa vle di ke Jezi, lè l egzèse nan fonksyon papa l, ebyen, li fè tout sa ke papa l te fè. Men li depann de papa l. Li di tout fanm nan, okontrè, ki priye ou ki pwofetize tèt vwale, li dezonore chèf li. Se kòmsi fanm sa te raze. Ou wè ti fraz sa y ajoute la, deja ba w yon ide kijan lè yon fanm te raze nan Ansyen Testaman, kijan kondisyon l te pi. That a woman with a shaved head, she was in a condition of punishment Se te yon sitiyasyon, nèspa, de wont. Or dishonor. Lè w wè tèt yon fanm raze. Se sa k fè fanm yo, yo vwale, yo gen anpil cheve, se vre. Men Labib aksepte ke yo kouvri lòske yo nan yon kontèks espirityèl, kote y ap adore Bondye, kote y ap louwe Bondye, kote y ap chante non li, kote, nèspa, y ap kisa fè? Y ap priye li. Whether through prayer, worship, Depi y ap andose yon responsabilite. Tankou ou gen dwa gen plizyè timoun nan yon legliz ou mete l yon kote, alò ke yon sèl dam dwe vini pou vin pale de Dye ak timoun sa yo. Li pa gen dwa fè l san tèt li pa kouvri. Si l fè sa, se yon dezòd li ye. Uncovered. Li gen dwa fè l san l pa konnen, paske si yo preche l mansonj, li oblije ale swivan mansonj lan. E ou menm ou gen chans ou jwenn yon moun nan monn sa k ap di w koze sa yo. Sa m ap di la yo pa preche ankò sou tè a. Ces versets sont fermés. Ces versets sont lettres mortes nan Bib la. Alò sa se yon afè pou m vin adore Bondye pou si m se yon fanm pou. Monchè, m byen regrèt m pa fanm. M pa di vwal mwen t ap rive jis atè non, men omwen l t ap ret la. Amen. Ok. Olivier Mori, papa. Byen kontan, monchè. Oh, oh, gade dwayen an non. Dwayen ap ri tou. Dan misye blan. Ok. An nou di béni soit l'Éternel. Ok. Tande non, silvouplè. Asanble sa, èske se te yon asanble ki te konpoze dòm sèlman? Non, li te genyen fanm la ladan l. Fanm nan, òm nan te dwe gen yon konpòtman, reste avèk li dekouvè. Fanm nan li menm tèt li dwe vwale. Sa se Labib ki mande l, fòk nou respekte l. Ebyen, nou pral wè pou ki rezon nou dwe respekte sa. And this is the reason why we should keep Gon premye rezon li gentan bay, wi. Li di, si w pa vwale, se kòmsi ou te raze. Sa vle di ke ou merite jijman. Paske dan Lansyen Testaman, lòske yon fanm te raze, li te nan yon eta dabominasyon. Èske n tande sa? E konsa sa l te ye. Sa vle di ke pou kounye a, lòske moun nan li pa vwale nan legliz la, se deja, se akimile l ap akimile. Bondye gentan konnen konbyen tan w ap viv sou tè a. Gen moun li gentan wè k ap gentan konvèti, men gen p ap janm konvèti. Malgre yo fè tout lòt bagay ki byen, tout ti dezòd sa yo pral fè ke ou se yon moun ki pral resisite pou vini nan jijman. Men tande nou byen. Si se pastè w la ki te fè w egare konsa, Bondye ap pèmèt ke w soti anba grif li, paske nan pòs milenyòm, se sèl Bondye k ap gen kontwòl tout bagay. Lè sa w granmoun, ou konprann? Se pa yon pastè k ap vin di w men wout pou fè, poutan yon vye wout li ye. Se pa gen anpil pastè ki di w saba pa egziste. Yo di w lè kòmandman pa There are many pastors who preaches the Sabbath does not Yo di w lè kòmandman se des exist or the commandments are dead words. Kilè pou kòd sa kase pou tout moun ap tande pawòl sa? L ap fèt kanmenm. Si m resevwa de ou, w ap aksepte pou resevwa de mwen tou. If I receive from you, you should also Konnen gen pawòl accept depi to yon moun tande receive from nenpòt me. kòman. Zen kole nan gagann nou kole nèt. M pa bezwen w pou vin fidèl mwen non. I Ou won't sèlman need obsève you laverite. to become a member of my church, but to accept the truth. Ebyen, nou di ke asanble sa a, y ap pale de li, kijan moun yo te dwe konpòte yo pou sa konsène vwal. Se te yon asanble miks. Li te gen gason, li te gen fi. Gen yon gwoup non vwale, gen yon gwoup vwale. Vèsè 5. In verse 5, Toute femme, au contraire, oh, m te pran sa deja. Ok. Vèsè 6. Instead, verse Li di, 6, si yon fanm pa ta vwale, For if a woman is not bon, li te mèt tou covered, koupe cheve l. let her also be shorn. Li mèt lage tèt li nan yon kondisyon dabominasyon. She Paske should nan Ansyen shave her Testaman, depi head. tèt ou kale, Because in the Old ou Testament, abominab devan Bondye. shaving your head Èske nou la, was hein? a form Li di, si yon fanm pa vwale, of shame. li te mèt koupe cheve l tou. Say that if a Èske n woman tande? is not Finalman, ou pa ka covered, di m konsa, let her vwal head la be se cheve shaved. a. So you cannot tell me that Èske nou la avèk mwen? the covering represent the hair. Li di, si fanm nan pa vwale, If the woman ke l koupe is tou not cheve l. covered, let her also shave Il y a her le head. voile d'un côté et les cheveux de l'autre côté. Pou n pa konfonn yo. Veil is one Or, and the hair is another. si se yon wont But if it is shameful pou yon fanm ta genyen cheve l koupe, for a woman to be oubyen shorn or raze, shaved, ebyen, ke fanm nan vwale l pito. Let her be Paske se yon covered, wont li ye pou nan yon eta de because it is raze a bagay sa shame yo, for the woman to cut her hair, davilisman, ebyen, cut Labib di, her bon, hair monchè, or pito shave vwale her pito. head. Se kòmsi li amwendri bagay la pou mwen ke, bon, se pa yon bagay ki egzajere. Yon ti vwal pou pa ka met nan tèt ou lòske w an prezans gran Dye a, se sa. Bon, kounye a n ap kontinye. Tande byen, souple. Tande byen, souple. Tande byen, souple. Kijan ou konnen yo entèprete le voile porté par la femme? How do you interpret M pral di nou, wi. a woman C'est covering son her head? état de subordination It's à a son state mari. of Ou wè jan yo entèprete l? to Yo di ke her moun ki chèf la, husband. e pa Bondye nan syèl la, non. Se mari a. Bon, mari a, lè l ap priye, l anba lwa Bondye. A man, when he's praying, he's also Ou si tèlman under pa gen madanm, chak moun al vake nan lapriyè, pa vre? of San ou God. menm. Se jis kan priyè a fini nèt. Chèf la ba w dwa, kounye a ou ka pase men w sou tèt madanm ou si w vle. Ebyen, li di, si yon fanm pa vwale, It say, if the woman ke is not sèlman covered, koupe cheve l. It say, let her be, Tande byen, let sa her vle di ke afè koupe shave cheve her a, se head. deja yon wont. Ou pa wè To kareman li di shave si her head, li it is a wonte form of pou l shame. konsa. It say, but if Si it se yon is sitiyasyon de shameful wont for pou her yon to fanm, cut her hair, n'est-ce pas, to shave koupe her cheve l, head, oubyen raze cheve l, Labib di qu'elle se voile. Let her be Li covered. enpoze lòd la, li di fanm nan dwe vwale l. paske w twouve w nan yon eta de wont. Sa ki pi rèd la, lè w gen fidèl, w ap preche, li pa menm chache mwayen konprann kèk bagay pou l ta poze kesyon, pou chèche konnen ki kote l kapab konvenki. E jwèt y ap fè ak sa, wi. Genyen lè yo rive lakay yo, yo fè ti teyat sou sa, wi. Pastè a t ap preche vwal, mesye, men jan l te fè. Ou wè, manti, ou konn sa m ap di, wi. Gen anpil moun, se konsa lè l pran bagay pou anyen, li pran l fè jwèt pou lòt moun kapab abonde nan menm sans avè l, pou l mete somèy nan zye yo. Mwen sa pami nou. Pou n vin legliz, pou n tande pawòl sa. Jiska prezan, m responsab pou nou. E pa paske m genyen nou la, epi kounye a mwen menm pou m pa ka di nou laverite, yon fason pou m toufonnen nou. M pa nan sa mwen menm. M gen konsyans ke sa n ap di w la, se verite. Ann kontinye. Li di, si yon fanm pa vwale, ke l koupe cheve nan tèt li. Kounye a l di, s'il est honteux pour une femme d'avoir les cheveux coupés, sa vle di, wè, e pa yon avantaj li ye pou cheve koupe, oubyen l raze, li di omwen ke w vwale. Let her be covered. L ap pale a fanm nan. Ekoute, lòske Bondye envite w pou vwale a lè w ap priye antanke fanm, m ap di w pou ki rezon. M pral di w pou ki rezon. As a woman, Kontrèman a lòm ke Bondye te fè, lè l te fè l lan, li vini kareman, li di yon pawòl avèk pousyè, li fè lòm. San l pa pase pa okenn lòt entèmedyè. E ou menm, pou te fèt, fòk te gen yon òm. Li lage somèy lakay li, li pran yon kòt lakay li, epi li fè w. Se nan sans sa, wi. Lè w ap priye, dwe gen yon diferans. That when you're praying, there Epi gen yon lòt ti bagay ankò, peche ki tonbe nan limanite a. And because of the sin that fell upon the humanity, Labib menm di se pa Adan ki te peche avan, se fi a. And the Bible said it wasn't Adam who Men Bondye fè w gras, m bezwen w devan m, m bezwen w gen relasyon avèk mwen, m bezwen w gen kontak avèk mwen. Alelouya. Ebyen, pou ke sa fèt lòske w ap priye, sètadi lòske w nan yon asanble de priyè ki vle di legliz. Sonje byen, li te di nan Ezayi, Ma maison sera appelée une maison de prière. L'église du Nouveau Testament, c'est une maison de prière. À partir du moment où réuni nan espas la, antanke fanm, an aktivite, silvouplè, sonje vwale. Jès Rebecca e fè l tou, si w kapab. Se sa fè vwal ou, fò l toujou la, nan pòch ou, nan ti bous. Ou konn pou ki rezon? A nenpòt kèl moman done, ou ka gen yon nesesite de priyè. Paske ou pa nan tanp, kounye a ou pa vwale tèt ou. Non, piske w ap adrese a Dye siperyè a, fanm nan dwe vwale. Tande byen, ou dwe vwale, se paske lòske Bondye t ap kreye w, li te fè lòm avan, kounye a li pran yon kòt, li fòme w. You should be covered because Èske w konprann? when God was Akoz de sela, creating, it was through the ribs of the ou vin man. limaj de lòm, alò ke lòm ke Bondye te kreye san l pa t pase pa yon lòt entèmedyè, li te kreye l dirèkteman, lòm se limaj de Dye. Alelouya. Ou mèt li tèks yo aprè sa. Sa yon gwo mistè ke anpil moun pa janm pale sou li. Ebyen, mesye, medam, nou pa bezwen pè non, paske nou depann de lòm. Men, depandans ou an, Your li pral aktif vrèman lè w gen yon mari. Èske w konprann? Lè w gen yon mari, It came into ou pral wè ke active when you are married. Men li menm tou pral depann de ou espirityèlman palan. Èske w konprann? Paske si l pa respekte w, bon, li pa menm diy pou l te gen madanm. E se pa sa? E m konnen madanm yo pa nan jwèt non, frè m. Ou konprann? Frè m, madanm yo pa nan jwèt non, e pa menm jan gason yo ye non. Se pa sa, medam? Gen medam yo konn kon anpil, wi. Nou pa kong, nou ye kretyen nou ye. E pitit Bondye nou ye. E bon moun nou ye, nou pa kong. Men se nèg yo, yon lè m ap pran yon kachèt, mande yo, èske madanm ou se kong? L ap di, o pastè, kalite gwo kesyon sa w vin poze m, pa monchè, se pastè m ye, ou dwe di m. Pa gen bagay konsa pyès. Pa bezwen konnen kisa k ap pase anndan kay. Se si li twòp pou nou, nou vin pote plent. Se pa sa? Pa pral chache fouye moun. Arrière de nous de telles pensées. Nou pa bezwen pale konsa. Sèlman nou konnen tout moun dwat. Bon, se fini. Men si nou kòmanse wè gen kèk moun k ap fonksyone yon fason ki pa bon, fò n di yo ke bagay la pa bon konsa. Tande, silvouplè. Men kijan yo pral rele fanm nan dwe priye avèk vwal sou tèt li. Yo di sa sèlman tradui yon eta de subordination de l'homme, de la femme à l'homme. Sa vle di ke sa sèlman make fanm nan ki depann de lòm nan sèlman. Se sa sa vle di. Piske vle di sa, bon, nou pa bezwen twò al nan tèt nou, non. Piske sa vle di, sèlman vle di, m dwe obeyi a mari m. This is how some translate this, the message of covering the head to relation of the woman's subordination to man. Wi. Yo di konsa ke vwal la, se yon mak dotorite de li menm fanm nan depann. Tande byen, sa fè yo anplwaye vwal la se yon otorite. Se pa ministè l ap pale la. Bon, dayè, ministè a gen lòd pa l y ap pase l la. Li sou mwen epi pou m gentan chèf. Oh, oh. Kounye a, mete tout moun nan lòd li. Li di lòm nan pa dwe vwale. Lòm nan pale a, silvouplè, li se pastè, li se apot, pwofèt, doktè, pastè, tout moun ki se manm legliz la, ansanm avèk tout lòt moun, tout timoun, tout granmoun. Se sa l ye. Kounye a, nou di, fanm nan, Bondye te kreye l akoz de lòm. God created her for man. Nou di Bondye te kreye fanm nan akoz de lòm. Li se yon sibòdone a lòm. Li nan yon eta de depandans vizavi de lòm. Sa se tout bon vre. Litéralman palan, sa egziste. Espirityèlman osi, si w vle espirityalize l. Men, kondisyon sa ap pale la yo, gen kote l espirityèl, gen kote li natirèl. In some places it is spiritual, but in others it is natural. Kounye a, li di, lòm pa dwe kouvri tèt li, paske li se limaj e la glwa de Dye. Is not to cover his head. Nou tande vèsè a, yon gwo vèsè, wi. Lòm pa dwe kouvri tèt li, paske li se limaj e la glwa de Dye. Ooh, mesye, ou wè paske yo te kreye lòm avan nou an. Epi Bondye, lè pou l al kreye a, e ti rès la, wi. Oh, ou ti rès, eskize m, silvouplè. E pa ti rès, non. Se, li retire kòt nan lòm pou l fòme w. Se sa, ou mete w nan kondisyon vwal la, wi. Se sou sa Pòl baze pou l eksplike tèz li a. C'est quelque chose de spirituel, c'est quelque chose de transcendantal. Se pa yon bagay preliminè li ye. Sa depase entèlijans yon bann moun, se sa k fè yo vag, yo pa rantre nan sa yo. Sa se yon bagay ki pwofon pou y ap di w sa. Yo di w sa fè w dwe vwale a, se paske ou pa menm jan avèk lòm pou w ta rete san vwale. Ou dwe vwale menm paske lè Bondye t ap kreye w, li te pase pa lòm. Finalman, ou wè ou menm ki soti nan lòm, ou se imaj e la glwa de lòm. E lòm nan sa l ye? L'image et la gloire de Dieu, li pa bezwen vwal. Man is the glory and image of the man. Se sa l ye, wi. Kounye a, piga w regrèt, ou di, oh, ou regrèt ou pa t lòm. Sa w ap di la? Do not say that you are regretful that you are not a man. Mesdames, appréciez votre position en Dieu. Elle est honorée par Dieu. You are honored Se Dye vle l konsa, kite l konsa, se pa sa? If God wants it this way, let it be so. Men mwen di w, se pa an tou premye lye relasyon avèk mari w ki jan w dwe depann de li ke yo t ap dekri la. Yo t ap dekri yon òd espirityèl. Paske w ap priye antan ke fanm ou dwe vwale, sa reprezante respè, onè ke w gen pou Dye, that's it. Se pa sa? Oh, oh, m pa ka chache lòt bagay, monchè. M pa ka chache lòt bagay. Ebyen, li di, lòm pa dwe kouvri tèt li paske li menm li se imaj e la glwa de Dye. Sa tou klè, hein? Tandis que la femme, li menm, li se la gloire de l'homme. Men pou tèt rezon sa, wi. Epi, gon lòt kote menm, li pral pale ak dè zanj, et cetera. Bon, sa gentan fè m wè, li ap rantre nan yon bagay pi espirityèl ankò. Gen lè peche ki te komèt nan jaden Edenn nan. And the sin that was committed in the Garden of Eden, pa lefèt ke te kòmanse avèk la fanm. Èske w konprann? Started with the woman. Gason an te ret trankil nan jaden an. Se dam nan vin anmègde l, li vin ofri l tou. Bon, piske misye wè li ta bon pou l goute l tou, konprann? Epi misye tonbe nan peche. Men, gen anpil lòt moun pral di, wi, sa fanm nan te bay Adan, se te sèks. E manti! E pa t sèks. Depi lè Bondye te kreye Adan avèk Èv, li pa t kreye yo mari e fanm? When God created Ann ale, èske l pa t kreye yo mari e fanm? He created them Eskize, silvouplè. M pa ka di, avan yo te peche, si yo te fè yon ti bagay ak si yo pa fè, m pa konnen. Men toutfwa, li te kreye yo mari e fanm. They were created husband and wife. Wi, m pa konnen si yo te gentan fè yon ti bagay, men m pa konnen, m pa konnen. Men m konnen yo ka fè. Paske t ap gade bèt yo, bon, dayè, poukisa misye te tris nan jaden an? Se paske toutan l ap pede rankontre, li wè bèt yo, kijan y ap aji, e yo friendly, ou konprann? Kounye a li menm li pa genyen, li chagren, chagren. Bondye vin ba li l. Menm kote l pa di men madanm ou. Bon, poukisa l te di men madanm ou? Petèt, si moun sa yo t ap fèt andeyò di peche, si yo pa t peche, kounye a yo peche, yo fèt nan anndan peche, se fini. Se pa sa? Wi, se sa l ye. Se sa l ye. Bon, ann kontinye. Tande byen, yo di, tandis que la femme, li se la gloire de l'homme, kòm ou konnen. Vèsè 8. En effet, lòm pa t soti nan fanm, se la femme ki te tire de l'homme, akoz de kòt la. Vèsè 9. Lòm pa t kreye akoz de la femme, men la femme te kreye akoz de l'homme. Ou wè, tout rezon sa yo y ap ranfòse la, se yon fason pou montre w men ki sa k fè sè prezan genyen ti vwal sa sou tèt li a. All these reasons to reinforce the purpose of the covering. Se pa sa, madanm? N ap pran jan l vini an. Alelouya. Gen moun pou sa sèlman ka chagren, regrèt li te fi. Sa w ap di konsa? Ou se yon kreyati ke lòm pa ye, wi. You are Ou pi bèl pase lòm. a creature that man is not. Ou pa jan gason renmen w? Yo marye avè w. Ok, ann kontinye, nou pral fini. Vèsè 10. In verse 10, Se poutèt sa, la femme, à cause des anges, reason, yo dwe genyen yon kouvèti sou tèt yo. Ought to have a symbol of authority over her because of the angels. Li di otorite yo depann. Sa fè yo di otorite yo depann nan, tande byen. Si, tande, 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 silvouplè. Tande. Ou genyen la yon metafò. Here, this is a metaphor. Li di vwal la, li se otorite fi a depann de li. Is the symbol of Vwal la, li se yon otorite. Tande, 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 tande. Vwal la gentan defini, li se yon otorite, l ap pale de otorite, pa pale de moun la. Is defined Se kòmsi ta di w se yon dwa of authority or a right ke w vin genyen that you now have pou w kapab priye Bondye, to pou w kapab pray pwofetize devan Bondye, and to pou w kapab pran prophesy, plas nan legliz Senyè a ap fonksyone. To be part of the Sa se church trè of enpòtan. Christ. Vwal, se pa yon kesyon de chak kote ou pase w avèk vwal nan tèt ou, non. The veil is not a question of veiling everywhere you go. Sa ki abilite w a priye a Dye, adrese a li menm, Labib di se vwal la. Si w gen pwofetize nan ou kapab fè, ou gen dwa. Y ap toujou kapab libere w pou sa fèt. Ou konprann? W ap toujou kapab preche, si sa mande se ou ki pou bay konsèy la. Tande byen, fanm pa pale lòske yo pa ba l dwa. Men depi yo ba l dwa pou l fè l, l ap fè l avèk tout respè. Se sa fè, gon moman k pral rive, m vle pou tout fanm nan legliz yo kapab anseye Labib la. Menm jan gen anpil jèn frè la, m wè yo kòmanse ap fè anpil efò. Ou konprann? The Bible. N ap gen pou n fè sa. Paske n ap travay seryezman, frè Olivier ansanm avèk frè Woody, pou ke nou mete dokiman nan men yo, epi detanzantan, tande non, gwo sipriz la men li. Nan jou k ap vini la, si w pa vin bonè, gen bagay ou p ap jwenn yo nan sèvis la. Paske pral gen monitè, dèzòm ke nou prepare, ki pou rantre mesaj la nan tèt ou. N ap ba w li sou fòm de somè, sou fòm rezime, hein, jisteman. Si pa egzanp gen moun ki trè lwen, li vin an reta, m ap toujou pran swen sa. Ou konprann? Paske bon, si moun nan rete byen lwen, bon, jiskaprezan, à l'impossible nul n'est tenu. Men si w tou pre, fè efò pou vini nan lè. Nou poko ba w lè. Èske se kan nou gen pwòp lokal pou m kòmanse fè l? Monchè, se kòmsi m santi yon dife nan kò m, fò m kòmanse fè l. Nou pa wè jan Temwen Jewova eklere? Ke sa yo te di nou an te vrè, ke l pa t vrè, men yo konnen l byen. E mwen menm, youn nan bagay ke m apresye, se lòske yon moun konn yon bagay, li konnen l byen. Se pa sa? Pa gen jwèt nan sa. I appreciate when someone Nou tout ki la, nou dwe konnen se kretyen nou ye, antanke kretyen, nou dwe gen nan lavi nou don Bondye. Gen don majè, gen don minè. Se pa sa, mes bien-aimés? Fò n toujou priye Bondye pou ke nou kapab gen don nan lavi nou. Gen moun ki gen don de priyè. Gen moun ki gen don de mirak, etsetera, etsetera. Bon, tande byen, si vèsè 11, nou pral fini. Nou di w otorite ke vwal la reprezante a, li pèmèt ke ou gen dwa pou priye Bondye. Au nom de Jésus-Christ. Wi, paske ou depann de otorite sa a. Si se pa t sa, nan priyè ou pa t ap ka fè anyen ditou, non. Vèsè 11, Toutefois, dans le Seigneur, fanm nan pa janm san gason an, ni gason an pa janm san fanm. Malgre youn se la gloire de Dieu, lòt se la gloire de l'homme, ebyen nou jwenn ke lòm nan pa viv san la femme. The man cannot live without Li byen di, lòm pa viv san la femme. La femme se singulier, yon sèl fanm. Li pa di san les femmes. An Afrik, silvouplè, yon sèl gason konn gen sis fanm. Li fè pitit a yo tout nan yon sèl kay. Epi gen youn yo rele l manman. Sa l te gen depi avan, pi granmoun nan, yo rele l manman. Tout lòt yo vini, yo rele yo manman. Menm si ala moun yo egare, papa. Mesye, fanm sa yo pa jalou menm, menm, menm. Ou konnen, li vin yon kilti. Ou konprann? Yon kilti a pwofese, yo pa gen pwoblèm avèk sa. Men antouka, Labib di, But the Bible says, nan vèsè 12 la, de même que la femme te tirée de l'homme, de même l'homme li egziste de la femme, etc. Wè, yo montre w ki even so, men also comes kominyon, through korespondans, relasyon ki genyen ant lòm e la fanm. Se sa l ap montre la. E aprè, mezanmi, vèsè 12 la, se yon gwo vèsè, vèsè 13 la. Li di, jije nan nou menm, medam. Èske li konvenab ke yon fanm priye Bondye san l pa vwale? Kounye a, apati de tout sa nou sot di la yo a, jije nan ou menm From everything that Paul mentioned above, si l bon pou yon fanm amongst ourselves, is it reste san proper vwale for a woman to pray to God with her head pandan l ap priye Bondye. Li di w, jije nan ou menm sa. Èske li konvenab ke yon fanm priye Bondye san l vwale? Bon, ki repons ou te ka bay la? Mezanmi, apati de sa Pòl sot montre la, ou pa kapab priye Bondye san ou pa vwale antanke ke fanm. Apati de sa l sot di la. Alò, m pa kwè se paske pastè la preche w pou pa sove, epi kounye a ou vin fou, malgre ou wè bagay la, bon, ou tou mete kò w nan bò sa a. Epi sa ki pi gwo pwoblèm nan, se yon sòt de, ou konn ki sa l ye, Meni? Gen sa yo rele la loi de la majorité et celle de la minorité. And some of the minority. Moun ki pral pèdi yo, piske yo wè yo anpil, anpil moun ladan di, e pa mwen menm sèl. Ou wè lè moun k ap peri, gen gwo doktè k ap peri, gen milyonè k ap peri, sa pa fè anyen, m p ap fè l menm, mwen menm. Gen youn ki di, m pa gen okenn kòmandman, m ap sove, paske de tab de pyè yo te kraze sou montay la. Enben, li pa kontinye li Labib, si li te gentan li, li t ap wè ke Moyiz, Bondye te ba l dwa pou l te rekonstwi tab yo, Epi Bondye li menm, li vini, li ekri menm pawòl yo san manke anyen. Li pa li sa. Epi yon gwo pastè k ap preche konsa. Anpil moun ap koute l, ap pran nòt. L ap pran nòt. Ebyen, li di, ou jije, e li di, Verse 13. Èske ou jije nan ou menm? Judge amongst yourselves. Non, li di, jije nan ou menm, jije nan ou menm. Judge amongst yourselves. Èske l konvenab ke yon fanm priye Dye Is it proper for a woman to pray to God san l pa vwale? With her head uncovered? Ki repons lan, medam? M konnen sè m yo pa ipokrit, depi yo di m sa, m mèt kwè l. M kwè tout medam yo dakò, yo pa ka rete san vwale lòske y ap priye. Yo nan yon mezon de priyè. Mezon de priyè, se legliz de Jésus-Christ avec tous ses actes spirituels. Avec tous ses actes spirituels. Prière, Whether it's fraction prayer, du pain, communion breaking of bread fraternelle, or communion, ansèyman pawòl Bondye, tou sa, teaching of the word, pou patisipe ladan yo, fòk se to partake vwale. In it, you have to be Kounye a di veiled. lanati li menm, èske l pa anseye ke Does not even se yon wont li ye pou lòm pou l nature itself teach pòte long you cheve? that if a man has long hair, it is a dishonor for him? Sa vle di ke lè m fini avèk etid sa yo, avèk medam, m ap pran mesye yo, After I m pral nan finish afè this bab la, study, avèk I cheve will a. move on to the men M gen to bib pou speak sa, mwen menm. about the hair M leve and nan kò a, beard. vrèman, yo di m, non, pa raze, bon, m sèlman te konn fè l. Epi m di, men fò m chèche sa, konnen sa k ladan l, m konnen Nik, se pa yon kreten li ye. M fouye, m fouye. M wè, monchè, gen bagay ki egzije m, nèspa, konpòte m konsa. Afè m wè nou tout prèt, pa manke anyen kounye a la pou n tonton bab. The whole thing of M pral seeing pran that Labib, n ap everyone's wè. carrying their N ap wè. beard. Gen jijman k poko fèt, ki pral frape moun ki mal konpòte yo, avèk bab nan figi yo e That cheve nan tèt. those that keep their beard E and lwa sa te egziste menm depi an keep their Ejip, hair. avèk les enfants d'Israël ki te nan esklavaj. Joseph, li te nan prizon paske l pa t vle kouche Joseph, when avèk he madanm was in Potiphar. jail, Pro oubyen po, m pa konn, pa raple m. Potiphar. Wè? Madanm nan te vle fè yon ti kouche avè l, li di non, m p ap ka fè bagay konsa. Because he Paske was si m fè put in konsa, jail because he rejected m ap peche kont Dye Potiphar's e peche wife. kont wa. And he Donk sa vle didn't di ke want les 10 to commandements te egziste avan sin Moïse. against God. Le décalogue est pré-mosaïque. Il se trouvait au niveau de la pensée de Dieu. The Avan menm ke Decalogue Moïse te fèt. Sa e trè enpòtan, silvouplè. is before Moses Sa se desen, because it plan was Bondye, bagay ki in the te egziste depi destiny davans. and plan Ebyen, of God. Li di dam nan, non, m p ap kab kouche avè w, sa pa ka fèt. Ou se madanm Potiphar. And he rejected her Li because te di, he was his m pa gen dwa master's sou ou. wife. Depi lè m vin lakay li. Epi dezyèm bagay, Bondye te gentan fè Abraham konnen ke li dwe obsève les commandements de Dieu. E And Labib God montre ke had Abraham te already obsève made tout it kòmandman known Bondye, san manke anyen. that Sa vle di Abraham kòman should observe dekalòg la, li the commandments of God. pré-mozayik, li te egziste So the avan Moïse. Decalogue was Sa way e trè before enpòtan, silvouplè. Moses. Gen moun ki pa menm konn bagay sa yo, There's some people epi y ap that voye don't monte. even realize that. Ou menm ki sou liy lan k ap tande, pran son, tande pou tande sa k ap di a. Pa vini pou granmesi. Ou pa vini pou granmesi. Pran son, silvouplè. Ebyen, li di, lanati li menm, So it does èske l not pa nature anseye nou ke itself se yon wont pou lòm teach you pòte de long cheve? that if a man has Kounye a, m konnen long ou pral di, hair, li di it is cheve, a li pa di bab. dishonor Oh, oh, oh. to him. Ekoute, ekoute, ekoute. Sa ki la, sa fò w rele bab paske sitiye la. Men si w mete nan tèt, ki jan w rele l? Se fini. Ou gen konprann. M pral fini avèk laverite avè w. M fè sa deja plizyè fwa. Kon lè m te fin fè l, pifò nèg ki te gen bab, san m pa di yo retire l, yo retire l tou bònman. M te fè yon bon bout tan, nou te gen repo. Men kowona vini, se li k vini avèk tradisyon sa. Kowona vini avè l, lè m di w sa, m gentan konprann sa sa vle di. Ou konnen lè w nan kondisyon de maladi, ou deprime, èske w konprann? Pandan w deprime, ou pa menm gen tan pou fè tèt, ou pa menm gen tan pou fè bab, èske w konprann? Menm jan avèk Joseph, m t ap pale la, yo mete l nan prizon, cheve l pouse nèt. Joseph, when he was in Bab pouse, jail, cheve pouse. Kan yo relakse l, yo retire l, yo lage l, paske yo jwenn ke misye pa t oblije pase tout tan sa yo nan prizon, se yon nonm ki dwat li ye, li pa t al, okontrè, men jan l te pale avèk madanm nan. Ebyen, sa k rive? Labib di, misye fè raze l. The Bible says that he shaved his head. Li fè cheve tèt li, He cut his hair. Epi li retire bab li. And shave his beard. Epi misye parèt yon lòt moun devan wa kounye a, ki pral akeyi misye, pral ba l plis dwa ke l te genyen oparavan, paske l te ret fidèl ak Dye l la. Tande, silvouplè. M pral fini. Li di, li se yon wont pou lòm pòte long cheve. It is a shame for a man to have Long bab avèk long cheve, se menm bagay. Whether it's hair, M ap fini avèk etid la pou ou, silvouplè, pou wè si se mwen k ap fè zen. Vèsè 15. Men, li se yon glwa pou fanm nan pòte cheve natirèl la. Parce que la chevelure lui a été donnée comme voile. Tande byen, silvouplè. La chevelure de la femme lui a été donnée comme voile. Gen moun ki pran l tou senpleman. Lè li di chevelure fanm nan te ba l tankou vwal, sa vle di ke li bezwen cheve sèlman kòm vwal. Écoutez, s'il vous plaît. Nous sommes en présence, n'est-ce pas, d'une comparaison. La chevelure de la femme lui a été donnée comme voile. Chevelure la te bay tankou vwal. Kiyès k ap imite lòt nan de sa yo? Which one is imitating the other? Donk, gade l, mwen p ap fè konsa. E Barbecue k konn fè bagay, m pa dwe fè bagay konsa. Ouh, Seigneur, eskize, wi, Seigneur. Se Barbecue k konn fè bagay konsa, m pa dwe fè sa. Wi. Li di, la chevelure de la femme lui a été donnée comme voile. Chevelure fanm nan te bay tankou vwal. Nan de bagay sa yo, kiyès ki prime, ki primòdyal? Le voile. Parce que le voile, c'est le comparant. Li di cheve a, m te ba nou l tankou vwal la, w ap gen pou met sou tèt ou a. Sa nou di? Chevelure fanm nan te bay tankou vwal ke m di pou n kouvri tèt nou an. Sa vle di yo pa gen pwoblèm avèk bèl cheve ki nan tèt, anba cheve, anba vwal la. Ou konprann? Pa gen pwoblèm non. Epi tou, se pou yon ti tan. Konbyen ti tan ou vin fè la, vin adore Bondye, pou pa respè pou Dye, ou fè yon bagay, se fini. Men toutalè ou pral retire l. Yon sèl bagay m ap di w, pa pran abitid met pèmanant nan tèt ou. Do not make it a Pèmanant bay gwo maladi combing your ki pou fè moun mouri. That it can cause Nou tande sa m ap di nou an? Se trè enpòtan. Mande doktè. Paske lòt jou, m te jwenn yon byenneme k ap kriye amèrement. Paske dans le temps, li te fè pratik pèmanant lan twòp, ebyen, li kreye yon bann gwo maladi lakay li. She used to perm her hair, and now it's causing a lot of sickness. Si w ladan, li poko fè anyen, se yon jan korije sa. Nou tande sa? If you are still perming your hair. Ebyen, li di, la chevelure de la femme lui a été donnée comme voile. Nou di, li te bay cheve fanm nan kòm vwal. La, nou gen yon konparezon. Kisa tankou vwal la? Cheve a. The hair was given Li di, sa tankou vwal la, se cheve a. Sa vle di cheve a konpare ak vwal la ki se konparan. Sa vle di, e vwal la, Bondye, nou bezwen la kounye a. Se vwal la ki enpòtan pou nou. Se li menm ki enpòtan pou nou. Paske fanm nan, lòske l ap priye Dye, li dwe kouvri tèt li pa respè e onè pou Dye. Se pa sa, mes bien-aimés? Donk, fò respekte sa. Se pa akoz de mari ou. Tande byen. Ebyen, si se konsa l ye, asanble yo t ap dekri la, li pa yon asanble ki miks vrèman. Se yon asanble ki ta pral genyen fanm marye, apre sa, tout lòt moun nan yon lòt kote. Gen nèg yo di, non, se yon eta de sibòdinasyon t ap esplike la, kijan fanm nan dwe respekte mari l. Non, se Bondye. Sa vle di ke lè fanm nan pòte vwal la, li respekte e onore chèf li ki se Dye. To her head, Ke w ap priye a kòman? Au nom de Jésus. Èske nou la, mes bien-aimés? Parce que l'église est une maison de prière. Que le Seigneur vous bénisse.